Nou pran pòz nou pa konn fè anyen pou gason. Pa gen anyen nou fè pou gason. Oh, mwen menm, m renmen makiye pou tèt mwen, paske je suis une femme épanouie, je suis une femme complète. M fè cheve m se pou tèt mwen, m abiye m fre se pou tèt mwen. Nou pa janm fè anyen pou gason. Ou poko janm pral soti lè w konnen w pral kwaze a Zakari. Epi w di m t ap met jip sa, m p ap mete l ankò, non, ban m met ti jip ki pi kout la. Ou poko janm fè sa. Nou pa janm fè anyen pou gason. Bann rizèz. Fanm sesi, fanm modèn, fanm epanouyi, endepandan, tout sa n vle yo. Nou pa janm fè anyen pou gason. Ou poko janm ap soti la. Se te ti wòb sa w ta pral mete. Men w konnen w pral kwaze a Moyiz. Ou fann, ti wòb ki fann tete w parèt la e l w al mete. Ou te ka ap soti la, w te fè ti makiyaj la byen senp wi. Men vi ke w konnen w pral kwaze a ti pye devan an, ou refè sousi a, ou mete fa, ou mete yon ti fa. Men nou pa janm fè anyen pou gason. Tout sa nou fè e paske nou gen estime de soi, e estime de soi nou monte. Nou tout bagay. Nou gen estime de soi, nou fanm modèn, nou epanouyi, nou emansipe, nou pa janm fè anyen pou gason. Monchè, lekòl k ap pwodui kalite moun sa yo, monchè, m ba nou ochan. Nou pa janm fè anyen pou gason. Monchè, moun nan pral soti byen pwòp la, li te ka soti wi. Vi ke l konnen gen kèk ti zye k ka gade l deyò a la. Jip ki pi sere a e li mete. Ti bout pantalon ki pi kout la e li mete. Men yo pa janm fè anyen pou gason. Pase l konnen l pral kwaze a Jeff devan la. Li te ka al a ti sousi l jan w wè pa m nan ye a non. L al pase yon ti kreyon nan entansyon l wi. Men lè w di, o pitit kijan w fè bèl konsa jodi a? Men ou konnen pitit. Ou konnen pitit se black woman empowerment. Se black girl magic. Manti wi. Pou gason wi. Men yo pa janm fè anyen pou gason. Sèl mwen menm ki fè pou gason. Sèl mwen menm. Wè mwen menm la, m te ka fè videyo a san filtè. E pase m konnen gwo gason k pral gade l, m met yon ti filtè.